Hey, kòman nou ye? M espere nou byen. Jodi a mwen kontan retwouve nou nan yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a nou pral pale yon ti kras de poukisa cheve w pa pouse. Mwen jwenn anpil moun k ap di, yo, cheve w gentan pouse tout longè sa nan 2 zan ke w te koupe cheve w. Blablabli, blablabla. Poukisa cheve w pa pouse epi cheve m pouse? Ok? Fòk nou konnen gen yon faktè de jenetik ki enpòtan nan cheve. Si ou pa genyen yon jenetik ki osi rapid ke mwen menm, li ap pi difisil pou cheve w kapab pouse nan menm ritm ansanm avèk mwen. Men sa pa vle di pou cheve w pa pouse ditou. Ok, sa sipè enpòtan pou nou konprann. Cheve w ap pouse, depi w gen lè bon jès, depi w konnen kijan pou pran swen yo, depi w konnen kijan pou idrate yo, kijan pou kenbe idratasyon an, kijan pou stimile pous lan, cheve w ap pouse. Men, petèt, li pa pouse nan menm ritm ansanm avèk mwen. Gen yon kesyon de dire de vi cheve an tou. Gen moun cheve yo pouse rapid e cheve yo gen yon dire de vi ki pli long. Ok? Pa egzanp, si cheve pa m dire 5 an, gen moun cheve pa yo ka dire 6 an, pa egzanp. Si cheve m pouse yon santimèt, egzanp m ap ba nou, cheve moun nan ki dire plis la kapab pouse 3 santimèt. Donk moun sa ap toujou parèt gen plis cheve ke mwen, paske nou pa gen menm jenetik. Men sa pa vle di ke cheve m p ap pouse, sa pa vle di m p ap wè longè cheve m. Cheve m ka pran plis tan pou l pouse, men l ap pouse kanmenm, si ke mwen fè lè bon jès. Gen yon lòt faktè ki enpòtan, si w pa malad, ou pa gen kenn pwoblèm sante, ou pa gen kenn maladi, ou pa sot fè yon pitit, ou pa ansent, ou pa gen rezon pou cheve w pa pouse. Paske lè w gen tout sa yo, li yon ti jan pi lan pou cheve w pouse, paske w gen yon pwoblèm de sante, yon pwoblèm jenetik. Donk, anpil fwa sa k pase, moun yo fè yon trè movèz manipilasyon de cheve yo, yo itilize dè istansil, dè choz yo pa dwe itilize. Dè peny avèk ti dan piti piti, yo itilize dè bwòs ki vrèman di, ki rache devan cheve yo. Cheve w se tankou se yon plant. Si w pran yon plant ou retire l nan rasin, ak tout rasin li nan tè an, l ap difisil pou plant sa kontinye pouse. Paske li pa gen rasin ankò, oubyen l ap enposib pou m dirèk ansanm avèk nou. Donk si w ap rale cheve w depi nan rasin, ou retire l ak tout rasin nan depi nan twou an, ki se konsidere, kwi tèt ou konsidere tankou se tè an, l ap difisil pou cheve an pouse. L ap enposib pou cheve an pouse, ou pèdi cheve sa pou lavi. Donk fè trè atansyon lè nou ap penyen pou n ap plede ranmase cheve nou twò sere. Ok? Sa gen pou wè osi avèk moun ki manipile cheve yo twòp. Lè w ap manipile cheve w twòp, w ap plede penyen tout tan, tout tan, l ap fè cheve w kase. Gen dwa di, bon, pou travay mwen, pou yon rezon pèsonèl kèlkonk, mwen toujou vle penyen. Ou ka fè de kwafi konsa ki pwotektris, paske pwent cheve an kouvri. Lè m pral dòmi, m annik retire chou an, mwen pa fann li nèt, mwen kite l jan li ye a, mwen pran pwent cheve an, mwen ouvè l an de, mwen fè yon très la, yon très la, mwen remete yo anba, mwen itilize yon foula mwen dòmi, epi vwala. An demen maten, mwen jis defè très yo, mwen pase yon ti bwòs, epi mwen re-ranmase cheve an, epi vwala. Donk, mwen pa manipile cheve an. Mwen genyen 3 jou depi m penyen konsa, e jiskaprezan li toujou ret frèch. Lè mwen bouke avè l, m ap fè swen, epi mwen jis refè très jan ke mwen konn fè l la. Paske m pa yon moun ki renmen manipile cheve m anpil. Sa se yonn nan baz enpòtan ki fè cheve m pouse anpil. Lòt erè moun yo fè ankò avèk cheve yo, yo pa itilize ankenn pwodui pou stimile pous cheve an. Yo koute moun k ap di, tout sa yo se marketing, tout moun ap vann lwil pou cheve. Non, tout moun pa vann lwil pou cheve. Gen lwil ki prale avèk ou. Mwen gen dwa vann yon lwil pou cheve, li pa ale avèk ou. Konsa, ou gen dwa jwenn yon lòt lwil, yon lòt moun ki ale avèk ou, oubyen ki pa ale avèk ou, konsa pa m nan kapab ale avèk ou. Pa okipe moun k ap di w sa. Se tankou si w gen yon plant, ou plante plant lan nan tè, ou pa janm ba l kenn manje, ou pa janm ba l anyen, ou panse kwi tèt ou, ou panse tè an ki gen plant lan, ki kenbe plant lan, pral bay yon bon plant. Tè ki kenbe plant lan p ap bay yon plant, paske li manke dlo, li manke nitrisyon, li manke idratasyon, li manke estimilasyon. Donk cheve w se yon, po tèt ou se yon tè ki kenbe yon plant. Plant lan se cheve w. Ok, plant sa bezwen nitrisyon, li bezwen idratasyon, li bezwen estimilasyon pou l kapab pouse. Li bezwen angrè. Ok? Donk ou gen de trè bòn zwil ke w kapab itilize, espesyalman sou website mwen an, www.loraforstore.com. Ou kapab order sou sit mwen an, tout gam plis pous lan ki aktive pou cheve anpil. Mwen menm se avè l mwen itilize, gen pomad mwal de bèf lan. Se sa nèt. Ou ka itilize l nan kò cheve, ou ka itilize l nan rasin cheve an. Gen moun ki di, lè ou itilize avèk pwodui pou aktive pou cheve yo, yo jwenn yo gen kap anpil. Kap lan, se paske ou pa idrate po cheve an. Po cheve an. Pa egzanp, lwil plis pous mwen an. pomad plis pous lan, se de pwodui ki on ti jan fò. Lwil plis pous lan sitou, li ekstrèmeman fò. Donk, si w pa gen, si w te deja gen yon po tèt ki pa t sen, ki pa t byen netwaye, ki pa t gen gomaj ladan l, w ap itilize l, l ap fè tout kwout yo monte. Donk, ou bezwen yon idratasyon. Ou bezwen bay po tèt ou dlo pi souvan e ou bezwen itilize petèt yon lòt lwil amand oubyen jojoba pou kapab pase nan rasin tèt ou, pou kapab fè rasin tèt ou respire, pou kapab fè rasin tèt ou rete idrate paske w ap stimile l. E pa bliye stimilasyon, ou kapab fè l pa challenge. Challenge, sa vle di semèn sa a ou fè l anpil anpil, epi lòt semèn ou pran yon break. Tout sa kò w itilize twòp san yon break, li pa bon. Ok? Li pa bon pou li. Pandan w ap itilize pwodui a, ou bezwen fè yon break, yon mwa, ou di konsa mwa sa mwen annik fè très, mwen itilize sèlman pomad lan, ok? Lòt mwa mwen annik fè yon très, mwen itilize sèlman lwil plis pous lan, lòt mwa mwen itilize tout ansanm. Donk sa yo ap ede w wè plis rezilta. Ou dwe varye woutin ou. Lè w ap fè swen, jodi a ou te fè swen bain d'huile, semèn pwochèn ou fè pwoteyine, ok, avèk ze, avèk mayonèz. M montre nou plizyè resèt deja sou chèn nan ke mwen pataje deja. Nou jis bezwen chita pou nou aprann kijan pou nou kapab fè yo. Soya, gam mwen an byen panse pou tout stil de bagay sa yo, men li pa sifi sèlman. Paske ou bezwen fè de mask, ou bezwen fè de mask pwoteyine, ou bezwen itilize de lwil pou kapab idrate, ba, idrate non, pou nou pa di m fè erè, pou sele idrate, pou idratasyon nan po tèt ou. Lè w fin mouye po tèt ou, pa kite li sèch konsa, mete yon ti lwil nan rasin nan. Pa mete anpil, lwil kokoye, menm lè li fè cheve sèk, se paske ou ka itilize l twòp. Itilize l yon fwa chak 3 mwa konsa, pou kapab pote yon swen pwoteyine, sitou si w pa gen tan pou fè swen pwoteyine pi souvan. Donk avèk tout faktè sa yo ke mwen esplike w lan, e sa ki ba w sansasyon ke cheve w p ap pouse. Lè w ap defèt très ou, ou defèt li nan mitan, ou pa pran swen w pou defèt li nan pwent, epi w bezwen wè pou cheve w. Lè w ap penyen, ou trese cheve an nenpòt jan epi w bezwen wè pou cheve w. Cheve a bezwen lanmou, cheve a bezwen pou w pran swen, pou w mase l, pou w aktive pou cheve a. Lè masaj son sipè enpòtan pou aktive pou cheve a. Masaj la, mete yon ti lwil nan men w, mete yon ti pomad plis pous, mete yon ti lwil plis pous, mase po tèt ou, stimile po tèt ou. Sikilasyon sangin nan enpòtan anpil nan aktivasyon de pous la. Li sipè enpòtan pou cheve w kapab pouse. Donk, si w pa pran le tan pou kapab fè ti masaj nan po tèt ou, poukisa ou panse ou pral genyen cheve w ki pral pouse? Cheve w se tankou yon plant. Jan w pran lanmou pou bay, jan w pran tan w pou bay plant ou lanmou tou lè jou, cheve w bezwen otan. Ou plis. So vwala, m espere nou te enjoy video jodi an. Di m an kòmantè si gen yon bagay mwen pa di, si gen yon bagay nou ta renmen konnen. Tout pwodui Love Afro yo disponib tout kote, pe enpòt kote ou ye nan mond lan. E sitou sou website lan, www.loveafrostore.com. La w ap ka achte tout pwodui yo san okenn pwoblèm. N ap ship li pou ou, pe enpòt kote ke ou ye. Kontakte sit lan. Si w gen yon dout, ou kapab ekri m nan WhatsApp sa ki parèt jis anba la a, ok? Kote ke m ap pran le tan, le swen pou m kapab esplike w yon ti kras kijan bagay yo fonksyone. So, mwen voye gwo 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 bizou pou nou. N ap wè ankò nan lòt videyo. Bye! Hasta luego!